Mezanmi, sa ap tèrib anpil jou Jezi ap vini an. Se sèvitè w Théoc Edouard avèk Jean Claude Théoc ki prepare mesaj sa pou ou, pou sove vi, lavi yon frè sè ki pa konnen sa. Jou Jezi ap vini ap tèrib anpil. Kote tout moun pral sezi wè lame zanj li yo ki ap sòti nan syèl la, ki ap desann pou vin jije nou. Tout moun pral sezi pou yo wè sa. Men, jou sa a l ap twò ta pou nou. Kote tout moun pral gade bèl mèvèy sa a, mèvèy Bondye a. Kote tout kote ou te ye, ou p ap gen chans pou rive lakay ou, paske jou sa a se dènye jou a. Ou p ap gen chans pou fè anyen ankò. Ou p ap gen chans pou priye ankò, kote Bondye prale nan simityè yo pou leve mò yo. Mezanmi, anpil mèvèy, anpil mirak, kote mò yo pral leve sòti nan tonbo yo pou yo reviv ankò avèk yon lòt kò, pou yo resevwa jou jijman an Bondye a, Senyè a, Wa dè wa, Jezi. Mezanmi, mò yo ap leve sòti nan sèkèy yo, nan kavo yo. Jou sa ap tèrib anpil. Kote yo pral transfòme yon lòt kò, kò sa a pral jije devan Senyè a. Sa ki pou lanfè prale nan lanfè, sa ki pou paradi prale nan paradi, men moun Jezi yo pral resevwa sa yo te fè ki byen. Kote Bondye pral etabli twòn li sou tè a, jou jijman an, sa a ke l ap tèrib anpil. Kote liv nou, liv nou pral parèt anfas God la, anfas Bondye, anfas Jezi. Tout sa ou te konn fè yo ap parèt aklè. Tout sa ou te konn fè an kachèt yo ap parèt aklè. Anpil mèvèy, anpil glwa, anj yo pral bay Bondye jou sa a, kote klèwon ap soufle. Se jou sa a Jezi t ap tann nan jou a rive, kote l pral chita sou chèz li pou jije ni sa k ap viv ni sa ki mouri, avèk anpil glwa, anpil lwanj ak konpliman. E jou sa a Senyè a ap kontan. Mezanmi, kote tout moun pral parèt anfas.